Mezanmi, sa m pral di avèk timoun yo? L ap tape pou l wè. Met de men nan tèt li, li pa konn ki sen pou l rele. Li pran telefòn li, li di, ban m rele misye, pou m wè, pou m di misye, men bagay la fè efè, men nèg la tonbe la, li pa bat ditou. Epi, misye pa vire, misye pa vire ditou non. Tonbe l tonbe, l annik fin bwè dlo al remèt mwen vè a, tonbe l tonbe, menm vire l pa vire. Epi men l kouche atè a la rèd. Fi a pale avèk lòt nèg la nan telefòn. Epi nèg la li menm li gentan mouri, mouri l ale. Donk, fi a prefere ke lòt nèg la viv avèk timoun yo nan kay lan, olye ke se misye. Se konsa, pandan misye kouche atè a, misye gentan rive la nan kay lanmò a, misye di, O! Kou a pase? A wi, m byen kontan sa. Se sa a m t ap chèche, se li menm m t ap chèche. M konnen w ap tris vrèman, men sa a, se li menm k ap bon pou mwen, se li k ap bon pou ou, se li k ap bon pou timoun yo. E l ap bon pou timoun yo an premye. Donk, m pa gen anyen m ap fè pou ou, m pa gen anyen m ap ede w fè, m ap jis ede w rale l la a. Ban m rele timoun yo, pou m mete yo okouran ke misye t ap bwè yon dlo la, lè w rele m nan la, epi m vin jwenn misye atè a la. Pou timoun yo pa panse ke se mwen menm ki fè yon bagay. Vrèman vre, misye rele timoun yo, premye moun ki vini se pitit mesye a. Pitit mesye a mete de men l nan tèt li, li di, O, kisa papa m genyen? Sa papa m gen la? E kwè papa m te fenk chita la? Kisa k pase l? Epi se konsa, tifi a ale, l ap gade pou l wè kisa k genyen. Lòt tifi a li menm li vini, li kanpe bò kot papa l. Lòt pitit misye a ki kouche atè a, epi li pa gen kote pou l met kò l, l antre anndan an, paske l pa konn kisa pou l fè. Epi mesye a li menm, l ale, li rale mesye a mete pye deyò, paske li pa ka rete la. Epi l di fi a konsa, m ap vini wi, m ap vin ba w bourad, paske m ap vin ede w mete l deyò pou nou antere misye, misye pa ka ret anndan kay la la. Tout bagay sou kont mwen, m ap.